chanje mikwo a mwen. Se sa ke m ap di w sa. Gen de moun pou sa l di w, li mèt fè kriz tansyon, li pa ka mouri. Fò l wè sa l te di a, se pa vre. Fò l wè sa l te panse a, se pa vre. Fò l wè sa l te voye di w la. Li mèt fè kriz tansyon, li pa ka mouri. Ou mèt wè l nan koma, fò l tounen vin salye Bondye a. Se sa k fè lè Golyat ap tonbe devan David, li pa tonbe sou do, li tonbe sou fas pou l respekte Bondye a. Gen bagay moun di w se dènye fwa. Legliz avèk mwen la? Lè Golyat ap tonbe, li pa tonbe sou do, li tonbe sou fas. Menm nan sa mò, li onore Bondye David la. Menm tou gen de moun ou wè l malad, li nan koma. Fò l reveye vin fè yon semèn. Nan semèn l ap fè a, pou l wè se Bondye w la k Bondye. Se Bondye w la k Bondye. Pou l pale avèk pawòl li te di a. Gen de moun bouch li kondane w. Epi m tande bòt la kanpe di w a ke, qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent? Tout zye brake sou mwen. Josué, le fils en la foi de Moïse et successeur de Moïse, l'homme qui a servi Moïse pendant des années en toute sincérité. E a m ap di al fò, yon asanble pa janm gen de lidè. Yon legliz mèt gen 7 pastè, men gen youn ki gen kòmandman. Se sa k fè tout moun ki prese, ou pa ka atenn apoje w. Fòk gon moun devan w pou w rive. Bib la pa poko janm wè kot Bondye ap pale a Jozye pandan Moyiz la. Li rele Jozye sèvitè de kiyès? De Moyiz. Men jodi a, moun nan fenk parèt. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Levanjil sa m konnen l frajil, l ap deranje moun, men m konnen sa. M konnen sa. M konnen sa. Si yon koral gen 2 mayestwo, l ap an pàn. Al gad tout depatman dominikal yo pou wè. Lè gen 2 monitè k ladan l, w ap wè ke 2 monitè gon konkirans, klas la pèdi. Sa ap parèt pou pi fò. Gen youn k ap fè ansèyman an fransè, gen youn k ap fè l an kreyòl. Sa k ap fè l an fransè a, l gen ekip pa l. Lè se li menm k ap vin la, tout ekip li vin bonè. Lè e lòt an kreyòl la, tout moun vin anreta. Leve men w di Senyè pale a kè m. Di Senyè pale a kè m. Senyè pale a kè m. M poko kòmanse preche non. M ap entwodui toujou. M ap prepare machin nan pou lè m kòmanse, pou lè m kòmanse demen, pou m di tout moun abò. M ap prepare tout pasa, m ap tann pasaje yo fin rive. Se yon bis ki kanpe k ap tann pasaje yo. E lè n ap derape demen, ansanm pou n derape pou pòt fèmen. Nou la avèk mwen? Men annatandan, m ap rive nan tèks sa pou m fè yon ti touche l. M ap eflere l. Men demen swa, lè m tounen pou n kanpe l pou. Men pou n kanpe l demen swa, fò nou kanpe, fò nou wè demach sa. Fò nou wè kote sòti. Tèks an anwo a, se nan vèsè 8, 9 li sòti. E anpil moun pa antre nan repo a avèk Jozye. Men lè yo rive nan repo a, latè kananeyèn, Kanaran, se te la pwomès pou un peuple terrestre. Men tandis que le ciel, notre espérance est céleste, parce que l'église est céleste. Paske legliz gen pou destinasyon final syèl. Se sa k fè nou pa ka kraze kò nou pou sa nou gen sou latè. Pa gen moun la k pral anyen. Lè Bondye fin travay, li repoze. Lè Jezikri fin mennen batay la, Bib la di Jezikri ap retounen nan syèl la, l al chita ki kote? A dwat de son Pè. Bib la di, e il s'est reposé de son œuvre rédemptrice. Sa Jezikri al fè adwat Papa l, l al tann legliz la. Donk, legliz la gen enterè li menm pou l travay. Mentnan, ke siyifi mouvman sa n ap fè la aswè a? Sa k rele ke lè yon moun ap travay epi san repo, le repos. C'est quoi le repos? Le repos, se yon arè de mouvman, se yon arè d'activité. Men arè de mouvman, arè d'activité a, se yon moun ki t ap travay. E aswè a, ò, piske Bondye mete w pou travay, fò w rann kont. Fò w rann kont. Avan Jezi moute nan ak nan Jan chapit 17, li drese rapò l. Ann gade rapò Jezi a non. Li di, Pè, tout moun ou te ban mwen, tout sa k te dwe sove, tout sove, sòf le Fils. E m ap di chak, m pa fè ilizyon, nou tout pa ka sove. Di zanmi an, mwen menm m sove, m pa konn pou ou, di sa, mwen menm. Di mwen menm m sove. Lespri rend témoignage à notre esprit.